Ou wè kounye a timoun, timoun jounen jodi a pa vle fè lekti. Se nan tan pa m nan te gen lekti, konprann. Nan tan pa nou an te gen lekti, te gen Ti Malis, te genyen, te genyen M ap li ak kè kontan. Sa vle di nan tan sa a, moun pa fè lekti ankò. Se sa k koz jenerasyon nou an fin peri konsa wi. Sa vle di lontan se te lekti te alamòd anpil. Men jounen jodi a ou wè timoun yo pa sou sa, konprann. Konprann? Timoun nan fè lekti a. Konprann? Kounye a tout bagay la nèt se nan, se nan Google. Wè sa m di w la? Kounye a menm, menm diksyonè paran yo pa achte ankò non. Paske yo konnen depi timoun nan. Kiyès k ap rele m la, en? Pandan m ap pale de diksyonè a. Alo? Wi, alo. Wi, se tonton Degode, wi, kijan w ye? Ebyen, nou la wi frè mwen, ou konnen, n ap panche ak sitiyasyon Ayiti an, kòman l ap dewoule. Monchè, ou konnen, se pa, se pa gran choz, konnen. Wi. Se kounye a, wi, se kounye a, kounye a mwen, mwen, mwen wè apèl ou la. Wi, ou mèt pale, wi, sitwayen. Se de kisa w te vle pale? A, ou te vle pale de eleksyon? Monchè, m ap di w sa trè byen. Wi, sèke w te vle ale pou depite, pou senatè. A, depite, depite. Ebyen, pa gen pwoblèm non, sèlman mwen menm ou konnen, nan laj mwen ye la, mwen pa ka nan politik. Wi, mwen pa nan politik, mwen pa rantre nan bagay sa yo lontan. Oh non, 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 non. Non, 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 mèsi anpil. Mèsi anpil. Sa vle di, wi, ou konnen m son, wi, ou konnen m son sitwayen nan kanton an, ou te vle m pale ak pèp la pou, pou m te ka pran tèt yo. Wi, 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 mwen tande sa w di a, wi. Men, men, m ap di w yon bagay, e apre w fin gen eleksyon an, lè w fin depite, èske w ap sonje pèp la? Monchè, m p ap ba w manti, pou laj mwen genyen, m pa pral fè moun retire m pou mantè, ni m pa pral vote moun pou 200 dola. Mwen bezwen yon moun ki pou reprezante. Sou afè transfè a, m santi cho. Wi, m santi, m santi cho anpil, konprann? M santi cho. M santi cho, kite m ale. M a rele w demen si Dye vle. Oh oh. Gad koze, gad koze. Mwen bezwen yon moun ki pou reprezante. Wi, mwen bezwen vote moun ki pou reprezante pèp ayisyen. Wi, mesye kandida, mwen konprann, se yon majè mwen ye, konprann. Men, m pa ta ka pral pran ti monnen kòb nan men w pou m al pran tèt moun yo nan katye a, pou m fè yo vote w, e apre lè w fin gen manda sa a nan men w, pa gen moun ki wè w ankò. Wi, sa se defo nou tout. Wi, tout politichyen gen pwoblèm sa. Se menm defo a. Ou t ap ban m 5000 dola. Monchè, tan m ta pran 5000 dola sa pou m ta trayi pèp la, mye vo m pa pran l. Oh! Pa di bagay konsa non, monchè. Ou t ap ban m yon 9 milimèt tou. Monchè, depi m piti, m pa konn manyen zam non. Mèt kenbe 9 milimèt ou a. Talè l ka twòp pou mwen. Monchè, se pa paske m pa vle negosye non. Sa vle di nan faz peyi a ye la a, nou pa ka ap kontinye negosye pou n ap fè san koule. Nou bezwen vote moun ki ka reprezante nou. Wi, se sa k fè nan tout reyinyon m fè ak jenès la, mwen di lajenès la sa. Nou bezwen vote moun ki ka reprezante nou. Se pa moun ki ka ba nou 1000 goud. Paske lè n fin manje 1000 goud la, n ap grangou ankò. Monchè, se pa ke m pa dakò avèk ideyoloji w la, men mwen m pa rantre ladan l. Se yon granmoun mwen ye, se yon majè mwen ye. Mwen gen gran pitit, mwen gen pitit k ap fè pitit. M pa ta ka pran ti monnen kòb nan men w pou m al pran tèt moun bò lakay mwen pou m fè yo vote w, e lè yo fin vote yo pa janm wè w ankò. Ou rakwoche nan figi mwen? Li rakwoche nan figi mwen. Ou wè sa m ap di nou? Ti mesaj sa mwen pote l pou nou. Èske nou pa konprann sa k ap pase a depi dèzane? Ayiti se pa m, Ayiti se pa w, Ayiti se pa nou tout. Si w te fè menm jan avèk Tonton Degode, ou te sispann pran 1000 goud nan men moun pou te vote sangwen, jounen jodi a, peyi a pa t ap janm rive nan kafou l rive a. Jenès ayisyen, li lè pou n pran desten n nan men nou. Li lè pou n di non a la koripsyon. Li lè pou n di non a la ti sousou. Li lè pou nou di non, n ap sispann pran 200 dola, pran 100 dola nan men vagabon pou n al vote yo. E apre lè n fin vote yo, nou pa janm wè yo. E se yo menm ki kontinye, ebyen, ap mennen sou beton an. Epi nou menm nou nan mizè. Avan w vote yon moun, m ap di w sa trè byen, avan w vote yon moun, chache konnen ki pwojè moun sa a genyen pou pèp la. Avan w vote yon moun, chache konnen kiyès moun nan ye. Pa vote moun nan paske l gen bèl po. Pa vote moun nan paske l gen bèl cheve. Paske nou pran nan kou sa yo deja. M ap di w sa. Si w dakò pou Ayiti chanje, si w dakò pou Ayiti soti nan twou l ye la, ebyen, konsyans lan se ou w dwe pran. Se Ayisyen wi ki koz mizè Ayiti. Gen anpil moun k ap lage chay sou do blan meriken. Gen moun k ap lage chay sou do kòman, kanadyen. Gen moun k ap lage chay sou do blan fransè. Konprann? Men se Ayisyen wi, souple, Ayisyen wi ki koz Ayiti nan sa l ye la. Se Ayisyen wi. Ayisyen wi, bon Bondye. Lè m di se Ayisyen, gen anpil bagay nou bezwen kite. Premyeman, nou bezwen kite ipokrizi dèyè. Gen anpil Ayisyen k ap viv, se fo Ayisyen yo ye wi. Se yon bann Ayisyen ipokrit wi yo ye. Se yon bann Ayisyen movèz fwa wi yo ye. Se yon bann Ayisyen malfektè wi yo ye. Sa vle di, jounen jodi a, y ap bwè avè w, konprann, y ap manje avè w, demen si Dye vle, se yo k ap trayi w wi, se yo k ap pale w mal wi. Konprann? Ti mantalite sa yo fòk nou chanje yo. M ap di nou sa, gen Ayisyen ki menm rive nan peyi etranje k al pratike jan de aktivite sa yo. Konprann? Ayisyen, louvri je w! Ayisyen, reveye w! Ayisyen, ou ka fè l ankò. Se nèg nwa, wi, ki te fè batay endepandans la. Se nou, wi. Ou ka fè l ankò. Kisa k manke? Nou gen kouraj. Nou ka travay. Konprann? Nou ka fè l ankò. M ap di nou yon dezyèm bagay. Lè nou sispann itilize pwodui enpòte, ebyen, n a va konn valè agrikilti pa nou. Lè n sispann manje diri Miyami, lè n sispann valorize salami Sendomeng, se lè sa a nou menm, n a konnen bon jan kochon nwa ayisyen an ki fè bon griyo, lè sa a n a konn valè li. N a konnen sòs kalalou ann Ayiti se koupe dwèt, se bagay natirèl. Nou gen fanm vanyan nou yo k toujou fè bon sòs lalo ki gen bon krab ladan l. Konprann? Sa vle di lè nou rantre Sendomeng n al manje pika poyo, konprann? Nou panse se yon afè nou ye epi nou kite bon sòs kalalou ann Ayiti, nou kite bon jan ti fanm kreyòl nou ki pou fè manje pou nou. N al chita chita nou Sendomeng, mete pika poyo nan kò nou, e nou panse se yon afè l ye. Nou gon Ayiti k rich wi souple. Nou gon Ayiti ki, m pa wè mo pou m ta di non. On Ayiti k si bèl wi. On Ayiti gen anpil nasyon konn valè l wi. W ap wè Ayisyen manke konn valè Ayiti, w ap wè lòt nasyon konn valè Ayiti. M ap gade nan ki peyi sa, premye janvye 2022 a, gon peyi ki monte drapo li. Tout se drapo ayisyen. Pou l salye pèp ayisyen an. E tandiske nou menm n ap fè lòbèy. Nan peyi pa nou an n ap fè lòbèy. Konprann? Sa vle di, lè nou sispann fè lòbèy, lè nou sispann fè demagoji, lè nou sispann fè makak an bon kreyòl, n a resi panse pou n fè yon peyi. Se pa lòt nasyon k responsab sitiyasyon n, se nou. E lè nou pran desten n, nou pran karaktè nou, se lè sa Ameriken an sispann ranse ak nou. Se lè nou pran karaktè nou nan men, se lè sa Kanadyen ap sispann, enben, ranse ak karaktè nou. Se lè nou pran desten nou nan men, Lafrans a konnen nou se yon nasyon. Lafrans a konnen sa nou te fè, m bliye nan ki lane, 1803, m pa konnen. L a sonje, se nou ki te chanbade pi gwo lame ki te gen alepòk, lame Napoléon Bonaparte la, se nou ki te krabinen l. Se lè n pran desten nou an men. Ou pa wè sa yo fè nou? Se gen yon bann politisyen rabi jounen jodi a. Se pa nan politik mwen ye non, men m vle pale verite. Paske plizyè peyi jounen jodi a, kisa yo fè? Yo ban nou teknoloji a pou nou ka kraze lekòl. Lè nou fin kraze lekòl, pa gen edikasyon ankò. Kounye a nan kisa pèp la rantre? Pèp la rantre nan rabòday. Li rantre nan rabòday. Apre l fin rantre nan rabòday la, kounye a w tande wi, tout jenn fanm ki pa sou mari ankò, ki pa sou marye, konprann, paske Labib di, chak gason dwe gon madanm, chak madanm dwe gon mari, men jèn fi yo rive nan yon kalfou, kote pyès fanm pa bezwen marye ak gason ankò. Yo tout rantre nan bagay fè lòbèy, ou tande yo di w, yo nan fè krèy. Konprann? Sa vle di kot jenès sa a prale? Konprann? Kote jenès sa a prale? Mwen menm nan tan pa m nan pa t gen sa. Nan tan pa m nan, si yon timoun renmen avèk yon moun, konprann, se a distans yo chita pou yo pale. Konprann? Sa vle di mwen nan epòk pa m nan, nan lè pa m nan, nan jenerasyon pa m nan, bagay yo pa t konsa. Konprann? Kounye a se lòbèy. Bagay yo pa t janm konsa. Konprann? Tifi a renmen a ti gason an, se pou ti gason rive lakay li, nan yon lè bonè, konprann? Konn fè 7è diswa, se pou ti gason an lache pye l pou l al lakay li. Jounen jodi a w wè, paran y ap dòmi, epi jenn fi a jenn gason nan salon, y ap fè lòbèy. Kot sa prale? Bagay sa yo mwen menm, jenerasyon pa m nan pa t konn sa yo.